Monpè, sa k gen menm mafya? Poze, freo. Oh, sa k fè w poze konsa? Ah, on ti fanm menm, m konn m ap tann nan li. Mwen vle ban m poto. Fanm nan vle ban m poto la, freo. Yo, kòb la tonbe wi men. Kòb la tonbe? Oh, byen rapid monchè, ay fò n pral tcheke la monchè. Gen randevou anlè a la? Oh, byen rapid, sa k gen? Oh, bral kite nou tire nou wi. Ah, anben. Eh, donk, kiyès sa pase bò nou mafya? Yo, pa lè pou sa menm. Yo, m ap ret la, m ap tann fanm nan menm. Si toutfwa l poko vini, m ap tann ou la menm. Ok, freo. Kaka, mwen vle pran poto la. Piti a gen yon ti bòkè misye ye men. Li gentan di sa menm, li gentan di w, depi l di l n ap jere, m p ap vin kanpe bò lari. Wè se pa ou menm pa t ap kanpe la non frè. M t ap fè plizyè prestij la wi menn. Dat sa n ap tann misye e ni lòt livrezon pou n ap fè. Monchè. Ah, yo, ah, ou pa serye non menn. Ah monchè, yo. Misye pa serye, pa dat nou la non menn. E ki randevou m te ba ou? E pa 3 è m te ba ou? Ah, men mwen monchè, tan pa anpil. E 4 è l ye la wi menn. Yo, kòman fòn nan non frè m? E ban m kòb mwen non. Yo, misye frekan anpil, misye ta sipoze peye n pou sa wi menn. M ap tann ou a 3 è, ou vin a 4 è menn, ale m ta prale papa. Sa pale anpil sa. Mwen byen sot byen. Epi nou kanpe ap tann li. Yon chalè. Ki kont? 400 dola. Men non te Oh, sa w fè la menn? E pa l manke yon 10 dola. Non monchè, 400 dola m te pale avè l. M te di w misye e kliyan li ye menn. Sa m di w la, misye te pale ansanm avè m. 10 dola taks la, 10 dola taks la, l pa peye l? 10 dola reta menn. E konsa nou fonksyone. Ah, monchè. An jere misye. Ah, yes, monchè. Yo, frè apre de jodi, pa fè bagay sa ankò non, di l ret di l frè. Lè ret lè, fò ponktyèl, ou pa ponktyèl. Yo, e gason, e ban m iPhone nan non frè m. Ou pa iPhone nan? Fò ponktyèl vre wi baz. Wè la? Se ponktyèl misye ap di m sa. Wè pòm ou, wè pòm ou, wè pòm ou. M wè l frè m. Wè nòmal ou ye. Wi monchè. Byen drip, kale kò w, fè djòlè. Li pran dlo, ou ka benyen nan pisin avè l jan w vle, kale kò w. Oh, a monchè, bon, gade pou w wè pòm ou, men ou wè pòm ou ladan l. Oh wi monchè. M pa bezwen miwa kounya non, pòm nan tou sèvi m miwa. Alèz. E men m pa rete non. Si w gen zanmi w ki bezwen iPhone, ba misye nimewo, ba yo nimewo. Yeah. Oh. Yo, yo, yo. Sa k gen la? Abo gentan fini? Wi monchè, m gentan sot pran iPhone nan wi men. Ban mwen. Oh, a monchè, gade monchè. Oh, sa bon. Oh, iPhone tou nèf wi. Sa bon, sa bon. Sa poko manyen chanje l wi. Oh wi monchè, gade monchè. Konbyen kòb ou peye sa la? Sa? M pa peze ba w pri l monchè. iPhone ki nan men w wi, a vle di m peze ba w pri sa pou w konn pri l? Se? An m gade m wè. Kòb sa pa ka. Sa son konbyen sa ye la? 10 monchè, a vle di m bezwen di konbyen sa ye pou wè l. Talè. Talè, talè, talè. Talè. Oh, e mwen pa yon telefòn. Talè. Oh, oh, a pa bon non LG men. Ki bagay sa ye? Yon LG wi. Kounya m fenk wè pòm nan dèyè l la wi men. Oh wi monchè. Gade yo freo, genlè pa. Men, non monchè, sa e pòm. Sa se Samsung Galaxy sa, gade. Oh non monchè, sa. LG pa bon Oh, pòm nan genlè tonbe. Pòm nan tonbe monchè. Pòm nan tonbe. Yo, ou vòlè anpil wi. Ou pi vòlè, wè w file lòt telefòn nan m mete l ladan. Non, m lonje telefòn nan ba ou, men m pa wè lè w met telefòn nan non menn. Se? Ki manje LG sa ou mete ladan l lan? LG patnè a menn, sa misye te ba nou ranje pou li a menn. Men ou vòlè. A men m fè l monchè. Eh ban m ti pati pa m nan non. Eh, konbyen kòb nan se pa kòb la? E 400 m vann li. Ah, m ap ba w 100, m ap kenbe 300. W ap ban m 100, w ap kenbe 300. W ap ban m 200, w ap kenbe 200. L ap 50 50. E si m ba w 150? W ap goumen avè m? Ah, enben. Tande m rele patnè a, m gen nimewo patnè a, ou genlè. Enben, rele l, rele l, rele l. Nou fin fè kou a, nou di w ap vin betize, men sa n ap fè. Nou pral nan pisin nan, lè n rive n ap boule tout kòb la si n pa ka separe bagay la byen. Ah, pito n boule l pito. Èske w pa ka ban m 200? Non, baz, pito n boule l. Ti vòlè. Pito n boule kòb la, baz.